Poukisa real estate market lan ap eksploze ces derniers temps? Èske w konn rezon an? Ces derniers temps nou wè, ces derniers temps nou wè, ces derniers temps nou remake ke kay yo Ozetazini, real estate market nan peyi Etazini ap eksploze, kay yo ap pran 20, 30, 40, 50% valè. E de pli, gon seri de kay moun nan mèt li kapab gen e mete li, liste li pou 300 000 dola, 400 000 dola, epi tèlman gen moun ki bezwen kay, epi gen moun ki bay 10, 20, 30, 40, 50 000 dola anplis pou kay la, tèlman gen moun ki bezwen kay la, oubyen ces derniers temps m t ap gade, dènyèman m t ap gade nan televizyon, gen moun ki ofri pou yon mansion 1 million de dollars anplis. That was absolutely ridiculous. M pa nan 1 milyon dola anplis la, m pa nan 10 000 dola anplis la. Bon, mwen menm si m te ka achte l pi ba, l t ap yon ti jan pi bon pou mwen. Ban m ba nou rezon k fè sa, folks. Ban m di nou, e pa rapò a jan sitiyasyon yo ye an, nou konnen e interest rate li antre 2% jiska 3, 3.5, depandamman de wotè credit score ye. Plis credit score wo, pa egzanp, 750, 800, 850, w konprann, plis credit score wo, gen posibilite pou jwenn pi bon interest rate. Kou m di pi bon interest rate, enterè ou kapab pi ba ke posib. E jeneralman, dapre market lan, dapre etid ki fèt dans le temps, depi enterè bese, gen posibilite pou pri monte. Poukisa pri ap monte? Se paske depi enterè bese, ap gen plis moun k ap shop around, ap gen plis moun k ap achte kay. Poukisa? Paske enterè an bese, y ap gentan kouri bezwen chache yon kay ke yo pa peye pou yo ka prete kòb, pou yo pa peye twòp enterè sou li. E pandan y ap peye an, pandan yo pa peye twòp enterè, vin gon pakèt moun k ap ki dèyè l. Epi, vin gon pakèt moun ki bezwen achte kay sou market lan, epi pri an menm monte. Prensip ekonomik, nou te pale sou sa deja, nou te di ke menm lè ou gon pil mango w ap vann, si w ap vann 100 mango, epi pa gen pèsòn moun ki vin mande w pou li, ou te gen dwa dispoze vann grenn mango yo a 1 dola ki t ap ba w 100 dola, men si pa janm gen moun ki vin mande w pou li, e nan fen jounen an, gon grenn moun ki vini, li gen dwa ba w 2 gouden pou mango yo, 100 mango an, l ba w 50 dola pou li, epi ou ba li l pou 50 dola. Sepandan, si nan menm mango sa ou te konte vann 100 dola, chak grenn yo a 1 dola, ke si yo, ka de figi, si yo pa janm okipe w lan, epi gon grenn moun ki vini nan fen jounen an, ou ka bay li a mwatye, sa vle di li t ap 100 mango ap vin pou 50 dola, men ou te konte vann li 100 dola, sa vle di ke pa gen moun ki dèyè l. Sepandan, si ke menm 100 mango sa, pandan w ap vann li an, genyen 100 moun ki dèyè tout mango an, tout, e nan goumen yo vin achte, otomatikman gen posibilite pou mango an monte. Ou te gen dwa konnen w ap vann 100 an pou 100 dola, epi pa rapò a kantite moun nan, demann ki genyen an, li kreye yon sòt densitasyon pou ke moun ap ba w plis kòb, ap ba w plis kòb. Kounye a, gon kantite moun k ap jwenn a yon pri ki pi wo, ou ka menm vann grenn mango sa a de nenpòt 3 dola, paske gen plis moun ki bezwen. Plis demann, depi gen plis demann, pri a ap monte. Depi gen mwens demann, pri a ap desann. Sa vle di, paske pratikman, gen plis kay aktyèlman la an 2021 an, gen plis kay jiskaprezan la k ap vann konpare a 2019, 2020. Gen plis kay k ap vann Ozetazini. Sa vle di, pwoblèm nan pa nan kay, pwoblèm nan nan kantite moun k ap achte yo. Men gen plis moun ki deyò k ap achte. Donk, plis moun ki deyò k ap achte an, m di nou deja, se enterè an ki bese an ki fè plis moun ap met kò yo deyò pou ke yo kouri achte. Gen plizyè moun tou m byen ansanm avè ki pwofite, k ap pwofite moman an pandan kay monte an, si yo te gentan gen yon ti equity pou yo fè yon 50, yon 100, yon 200 000 dola anplis pou yo gentan vann kay lan. Gen youn m pale ansanm avè l semèn dènyè, li pral vann yon kay, li genyen, li abite ladann a madanm ni wi, epi li poko konn ki kote. M di, ki kote w pral rete aprè? Paske jeneralman, depi moun nan ap vann kay la, fò l gon kote l pral rete. Ou menm ki yon real estate agent, mwen menm m ap fonksyone nan eta Massachusetts antanke yon real estate agent, depi moun nan ap vann kay la, li dwe gon kote l prale. Paske l pa ka dòmi nan lari. Se oubyen l gon lòt kay, oubyen l gon lòt kay li pral afème, oubyen l gon lòt kay li pral achte, oubyen l ap move andeyò de state lan, oubyen gon bagay kanmenm l ap fè. Sa vle di, antanke real estate agent, lòske yon moun di w li pral vann yon kay, dezyèm kesyon an, kòman w kapab relokalize l pou fè de djòb alafwa pou fè kòb la. Ou wè sa m di w la? Donk, ou menm ki wè makèt la ap monte, gen posibilite pou ke ou menm, si w ka pran yon ti reta, si w ka pran yon ti pasyans, w a gentan achte. Si ke ou fokis tou pou w achte, paske menm lè w tande makèt la monte an, e se depandamman de ki makèt, nan ki city, nan ki state. Paske bagay yo trè relatif, ann antann nou. Nou konprann? Men nou menm jodi a, nou menm jodi a, pri an ki monte an pa ta dwe fè nou fè bak, paske rezon ki fè sa, se paske enterè an pi ba. Lòske w gen yon rèv, lòske w gen yon objektif, si ke se ane sa w te gen nan tèt ou pou w te achte premye kay ou, oubyen mwa pwochen si Dye ve, degaje w, toujou rete fokis, ou pa janm konnen, ou gen dwa gen yon mwa, 2 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 9 mwa ap chache kay, ou pa janm kapab jwenn, ou gen dwa ou gade 10, 20, 50, 60 kay. Ou pa janm jwenn anyen, epi e a la dernière minute pandan w pral dekouraje, ou jwenn youn ki ke pri an bon pou ou, eta kay lan bon pou ou, epi ou satisfè prèske a 60, 70, 80 pousan. Donk nou menm k ap shop around, pa bliye non, fokis sou sa n ap chèche, pa achte selon sa nou wè lòt moun chèche. Achte sa nou renmen, sa k ap fè bon pou nou, se sitou sa n ap ka peye mortgage li san pwoblèm, epi pou nou kapab kontinye al travay, kontinye pran yon ti tan pou nou kapab subscribe ansanm avèk chanèl lan, like videyo an, epi pou mwen menm, pou m kontinye fè le nesesè pou m chache ti enfòmasyon pou nou, paske nou pa t konnen si interest rate lan te ant 2 jiska 3, 3.5 pousan pa rapò, tou depandamman de credit limit ou. Donk nou menm ki apresye videyo ankò yon fwa, pran ti tan, klike sou bouton like lan e sitou subscribe ansanm avèk chanèl lan, paske nou pran angajman pou ke nou kontinye bay ti kontribisyon ke n ap bay lan a kè kontan. Nou gen responsabilite, nou bay tèt nou responsabilite pou nou kontinye edike, pou nou kontinye ede, ann di sa de preferans, pou nou kontinye ede kominote ayisyèn nan edike tèt yo, paske nou gen yon, si gen 20 000 moun k ap bay zen, nou menm, nou nan pami 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 moun oubyen plis k ap bay ti sipò pou ke nou kapab mete ti grenn sèl pa nou pou ede kominote an avanse. Paske m refize kwè ke lòske mwen, tankou nan Massachusetts, m pa ka wè yon bon makèt ayisyen, paske nou pa konn sere. Se ale pran pòz dyaspora nou, rantre nan sòl chak ane, kou sòl lan bout, nou gen 5, 10, 20 000 dola nan men nou, ale depanse lajan, m p ap di ki kote, epi devan dèyè, oubyen, non, nou pa ka fè tèt nou sa, fò ke nou envesti nan tèt nou pou ke aprè 10 an, 20 an, 30 an, pou nou travay mwens, pou kou nou pral pran retrèt nou, pou nou pa ka travay ankò, pou kè nou pa ap kase, pou tout espwa nou a 500 pousan, 1000 pousan, se sou timoun nou. Pandansetan, timoun yo, nou pa t janm gen tan pou yo, pou nou te edike yo de manyè pwòpreman dit, pou ke yo kapab oryante nan sans pou yo oryante, pou yo veritableman ede nou. Paske nou pa t fè tan pou sa, nou pa t ba yo tan pou sa, nou pa t edike yo pou sa, paske nan minimum payment job nou t ap kouri monte, kouri desann, nou pa t janm gen tan pou yo. Donk, mwen menm, anpil fwa m nan sitiyasyon terib, m nan sitiyasyon ki trè konplike pa rapò ansanm avèk mank de tan m akòde ansanm avèk famiy mwen. Men m konnen m genyen yon objektif espesifik, m gon nonb de tan done m bezwen travay pandan yon peryòd done pou ke arive yon tan pou m di, ok, let's do it, let's finish it, kite m rete lwen de bagay sa yo. Donk, au fur et à mesure, kòmanse planifye jodi an, pa dekouraje, kontinye fokis sou objektif ke w genyen pou w te achte kay la nan peyi Etazini. Menm lè w achte l ane sa a, fine. Menm lè w achte l ane pwochèn, si Dye ve, fine. Men aranje w pou w jwenn yon bon ti kay, aranje w pou w jwenn yon, si envesti w ap envesti pou w byen envesti, aranje w tou pou w achte yon kay ke w ap ka peye san pwoblèm. chak mwa, yon mortgage ke w ap ka peye san w pa gen pwoblèm chak mwa. Pa gade sou sa lòt moun achte, moun nan achte yon kay 1 milyon dola, l achte l 2 milyon dola, koze k gade l. Ou ka achte l tou, fine. Ou pa ka achte l, se yon 200, 300 mil dola ou ka achte, hey, why not? Achte li, envesti nan tèt ou, envesti nan kay, envesti nan fanmi ou nan menm moman an. Epi pou yon ti tan, jan m te di an, kontinye e subscribe ansanm avèk chanèl lan, pou chanèl lan kapab grandi, grandi, epi envite lòt moun tou pou yo kapab vini, pou nou kapab fè men kontre sa, pou nou pataje plis konsèy, plis videyo ansanm avè w sur le plan éducatif. Pòte nou byen, e m toujou pran anpil plezi pou ke nou pote tip de videyo sa yo pou nou. A yon lòt solèy, a yon lòt opòtinite. Mèsi.